sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Jodi vandredi premye oktòb 2021, nou twouve nou nan èpòt entènasyonal nan vil Kap Ayisyen. Jan n ap gade la, medam mesye, gen anpil moun la yo depòte jodi a la ki soti, gen moun ki soti Meksik, konsa tou gen moun ki soti Nassau, Bahamas. Monchè, nou nan lari depi mèkredi ki te ye. Jodi a fè nou 8 jou depi nou nan lari. Nou te pran vwayaj pou nou te al Etazini. Bahamas te pran nou sou dlo. Li te fè nou fè 8 jou lakay li. Fason trètman kò a te ye, li pa t nòmal. Yo trete nou mal, ba nou kou. Sistèm manje a pa nòmal pou nou, nou pa bwè, nou pa bwè. Nou ap soufri grangou, n ap mal dòmi. Jis nèg pa benyen menm dlo, li difisil pou n jwenn. Jis jodi a yo te vle voye nou Ayiti. Depi pa Bahamas nou te konnen ke yo te di n ap jwenn 3000 dola, 3 bon dola. Men m pa t byen konfime de sa. Men lè nou rive la, èpòt la, yo konfime avè nou, yo reponn, yo di konsa, y ap ba nou 7500 goud. Men lè nou fin jwenn li, gen nèg ki gen paspò yo anndan la, gen nèg ki gen pyès, gen nèg ki te gen 400 dola ameriken, 500 dola ameriken, 300 dola ameriken nan bous yo. Tout sa yo pèdi, nou menm n ap tann. Nou nan lari, yo ba nou 1500 dola, gen nèg ki pral Jeremi. Pèdi, pèdi, se ki kote yo pèdi? Monchè, a tout kòb nou pèdi yo, yo di yo voye yo la deja, se nou menm n ap tann. Nou di sa deja, jiskaprezan, nou la depi a 9 è, jiskaprezan e tann n ap tann, yo pa janm di nou anyen. Bon, kòb la, nou reklame kòb la, depi Bahamas yo di y ap voye kòb la isi. Lè nou vini, lè nou vini la, yo di y ap ba nou kòb la. Kounye a lè nou vini la, n ap jwenn li, nou pa jwenn li. Nou konstate anpil nan nou chita atè a, sa koz? Non, se yon bagay n ap tann, nou pa te oblije tann pyès nou, telefòn nou, kòb nou. Se sa k fè nou pa ka voye. Yo di pyès yo anndan la, yo di y ap voye. Wi, yo di pa Bahamas di pyès yo isi. Èske lè n al mande pyès la, yo pa, kisa yo di? Lè nou mande pyès la, yo di pa anyen, y ap rele pou nou, yo pa ba nou pyès la. Tann mwen, tann mwen. Èske 7500 goud la yo ban nou l deja oubyen? Yo ban nou 1500 dola deja, men gen nèg la 1500 dola pa ka itil anyen pou pral lakay, pral Jeremi tout kote la, li gentan fini, pa gen ankò. Ok, men tankou ou menm la, ki kote ou prale? Mwen m oblije m ap tann pyès. Gen nèg ki te gen ti mwayen ameriken nan pòch yo, oblije ap tann li pou n ka rive lakay nou, pou n ka fonksyone. Nan ki zòn ou prale ou menm? Mwen m prale Jeremi, gen nèg ki prale Leyogàn, gen nèg ki prale Pòtoprens, gen nèg ki prale anpil, yon pakèt kote. Sa yo ba nou, pa ka itil nou anyen. Kòm nou deja wè lè a avanse vè 3 zè. Oblije, si n pa ka jwenn, oblije n ap avanse kite l. Bon, lè avanse vè 3 zè, kilè w gentan rive Jeremi? Bon, si n ap dòmi kote, n ap oblije dòmi nan otèl tèl kote, nou pa ka fè anyen ankò apre sa. Nou pa ka revandike nou menm sèl, nou pa ka fè anyen. Dayè nou deja se Ayisyen, men nou deja pa moun zòn nan. Egzakteman, se pyès yo n ap tann la. Se pyès yo avèk si mwayen yo la nou ka jwenn li. Kòb nou, ok, si. Telefòn nou deyò tou, tout sa yo. Ok, jeneralman nou prezan ansanm avèk ou antanke laprès, kisa jeneralman n ap mande a chèf leta peyi a, jan ou di l la, e a tout moun ki pral tande e gade e vòys ansanm avèk videyo sila yo? Bon, m ap mande si yo te kapab, si yo te kapab tande sa m ap di a, pou yo te kapab konprann tou sa yo di yo t ap ba nou an, sa yo di ke yo fè avè nou an, kijan yo te ka rekipere sa pou nou. Tout sa ladan l. Mwen se Jean Luc Aubran, m ta renmen jwenn pyès mwen. Paske se avèk pyès la pou fè tout sa w ap regle. Ok. Men se, wi m dakò. Men se ki kote w sòti? Èske se Chili w te ye oubyen se Brezil ou te ye oubyen se Nassau? Paske gen plizyè moun k ap antre la. Inagua yo te mete n. Ok. Yo fè n pase anpil mizè. Nou mal dòmi, nou mal manje. Yo maltrete n anpil. Valiz mwen pèdi, men m pa ka sou valiz la. M ta renmen jwenn kat idantifikasyon nasyonal mwen paske avè l pou m regle tout sa m gen pou m regle. Lò fini, m ta renmen, yo di yo t ap ban nou 12 mil goud e 1500 dola. Genyen ki jwenn, genyen ki jwenn 1300 dola. Genyen ki jwenn 1400. Ou di 1400 dola ayisyen ou ameriken? Ayisyen, ayisyen. Ok, men kòman pasaj la te ye pou ou de Chili a pon Meksik la oubyen kote ou te rive a, kòman pasaj la te ye pou ou? Bon, li pa t bon ditou pou nou, pase se sou dlo yo pran n. Ok. Yo fè n konprann ke gen anpil nan nou yo chire paspò yo, èske se vre? Non, mwen menm sa pa rive m. Men pa rapò a moun ki t ap fè pakou ansanm avèk nou, ou pa avèti ke gen yon kèk nan yo sa rive? Wi, yo maltrete papye n yo. Gen paspò yo, kenbe paspò yo, ni kat idantifikasyon nasyonal. Kat idantifikasyon bezwen, ki kote l ye? Èske se èpòt la la? Wi, èpòt la, li èpòt la, yo poko vle ban nou l. Wi. Kenbe, kenbe responsab èpòt la, kenbe l oubyen se rive yo poko rive? Li rive, yo poko vle ban nou l. Yo bay andan, nou menm nou ta renmen jwenn yo. Ok, yon ti mesaj pou tout moun. Bon, n ap ret tann. Lamitye byenvini, ou sou Stephen 509, enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon.